Lè yon granmoun twò dezalòd, malè ap rive w byen rapid. Aprè doktè fin pran swen Jimmy Cherizier, aka Babekyou, enpridans misye mete l nan yon sitiyasyon ki vin pi kritik. Èske w konn lè yon timoun ap rale epi gon malfektè nan zòn lan ki fè timoun nan mal, li tounen timoun nan dèyè, jan granmoun yo konn di l la? Ebyen se ka mouche Jimmy Cherizier aka Babekyou. M pral rakonte w aklè evènman sila, w ap kontan tande l. Men m ap mande w nan optik pou toujou ankouraje n, abòne, kòmante, pataje, 3 bagay sifi pou pèmèt chanèl Haiti Media One vanse pi douvan. Bonjou, bonswa fanatik Haiti Media One yo, kòman nou ye, èske nou anfòm? Gen yon devinèt ke m te ba nou, kote m te fè nou konprann fanm blanch anba tè, anpil moun te panse yo t ap savonnen m nan repons ke yo t ap lage nan kòmantè a, kote anpil te fè m konprann se yanm, nou pèdi, se manyòk ke li ye. Si yon moun te jwenn li, bravo pou nou tout. Lè m bay devinèt yo konsa, si w pa konn kisa l ye, li t ap vrèman enteresan pou w ta reponn mwen bwè pwa. Lè sa a, mwen menm, m ap fè prese prese pou m kapab lage repons lan pou ou nan kòtòf lestomak ou. Fidèl Haiti Media One yo, aprè m te fin fè kèk emisyon sou dosye Jimmy Cherizier aka Babekyou ki te pran yon plon M4 nan afwontman li menm avèk bandi parèy li anndan Site Solèy, m te gentan fè yon bann emisyon pou m te fè w konprann misye swit avèk swen doktè yo t ap ba li, li te twouve l pa sifizan, men l te oblije rann li nan Latibonit. Men fò m di nou, doktè avèk ougan, yo chak gen patisyon pa yo. Yon doktè pa ka ranpli wòl ougan, yon ougan tou pa ka ranpli wòl doktè a. Sa te koz Jimmy Cherizier pa rete Latibonit, li te vle antre rapid rapid lakay li, anndan Dèlma 6, nan youn nan kay ke l genyen anndan nan zòn sila. Fanatik Haiti Media One yo, plè a ki ap agrave yon plon M4, mwen te gentan fon ti pale pou m eksplike w aklè, yon moun ki pran yon plon konsa, nou konnen ki ansanm de dega li kapab koze. Kote moun nan atenn nan, l ka fon ti tou, men kòm tout bon jan enfòmasyon te rive jwenn mwen la, ke plon l te pran, li pèse, apre sa l sòti pa deyò. Ebyen, kote l ap sòti a, m p ap ba w manti fanatik Haiti Media One, anpil dega koze. Ebyen, nan sousi doktè sa yo menm pou yo te kapab founi sitwayen yo rele Babekyou a bon jan swen, yo te fè jan ke yo konnen mesye dam sa yo, jan ke yo konnen pou yo te kapab koud plè a, paske l te vrèman laji, men n konnen swit avèk eksperyans doktè yo, etid ke yo pran aprè 7 lane ap etidye lamedsin, fò m di nou aklè, yo te konn kòman yo pral fè pou yo te koud viktim, m p ap di viktim sila, viktim kanmenm, nan anba men bandi parèy li yo. Men fanatik Haiti Media One, aprè yo fin koud mouche a, nan optik pou l leve rapid, paske n konnen bandi sa yo, nèg sa yo menm yo toujou di w kanpe batay li ye, kanpe goumen ke li ye, yo pa renmen kouche a, misye al fè yon efò nan avèk kò l ki twòp pou li. Tout fil ki te koud plè a, yo kase pak an pak. Yon sitiyasyon ki pral koz plè a vin agrave, vin anvlimen. Èske n konprann? E selon jounalis Azael, Radyo Intrépide, ki t ap pale, misye fè konprann moun k ap ba l bon jan detay, bon jan enfòmasyon sa yo, fason Jimmy Cherizier twouve l nan moman la, li pa kwè non si misye viv, antouka se sa l ap sèvi yo, oubyen Bondye poko vle pran l. Fò m di n fanatik Haiti Media One yo, m sot di n talè a, se mesye dam k ap pran swen Jimmy Cherizier, se mesye dam sa yo ki doktè li, e nan ka sa la, piske plè a vin anvlimen, kote w te koud la, misye al fè yon efò avèk senti l, ebyen tout fil yo nèt yo kase, men kite m di nou sa vin koz doktè yo oblije ap antre anndan Dèlma 6 rapid rapid chak jou, e doktè yo pran plezi nan sa tou, paske fò m di nou, a chak fwa yo pile zòn sila, yo chak gen 300 dola vèt. Sa vle di, jounen 2 moun sa yo koute 600 dola san manje pa ladan l. Èske n byen konprann? E selon menm jounalis ke m sot site pou w la, se leta, moun ki nan leta. ki pran an chaj pou peye doktè sila. E fò m di n tou, pliske n konnen nèg yo rele Jimmy Cherizier a, se yon gason fè ke misye ye, se youn nan gang ki vrèman pwisan nan la repiblik, sa koz li gen apeprè prèske yon dizèn nèg ak zam k ap sekirize l nan andwa l ap pran swen an. Selon tout enfòmasyon, se youn nan 2 kay ke l genyen anndan Dèlma 6, se la ke l twouve l, l ap pran swen e lè sa, nèg ak zam sa yo, yo oblije ap veye mouche a 24 sou 24, paske n konnen aklè, Ti Gabriel k ap ranfòse de tanzantan, nou konnen tou nèg Bèlè k kenbe zam nan men yo, lè nouvèl la te sonnen nan zòrèy yo, menm fèt yo arive fè anndan nan Bèlè, paske yo di tonton sila ki te menase yo a, ebyen sa w swete pou bòpè w, se papa w ke l rive. Bagay yo anpil, bagay yo dwòl nan la repiblik, men m ap di n tou fanatik Haiti Media One yo, tonton sila li oblije ap pran swen chake jou, e nèg sa yo tou, yo pa ka deplase la pou al la, yo oblije ap sekirize mesye a, paske a nenpòt kèl moman, nèg Bèlè sa yo ka fè dap piyanp anndan Dèlma 6, sa w tande a, yo pase Jimmy Cherizier a lenfinitif. Fidèl Haiti Media One yo, sa k pi enpòtan nan dosye sila, se konsèy ke n ap bay avèk chak grenn moun ki abòne avèk chanèl Haiti Media One. Nou konnen isi a la, nou gen tout kouch moun nèt ki antre nan fanmi Haiti Media One. Sa k pi enpòtan, mwen toujou renmen di l, lè w wè zwazo a ap vole, ou pa kapab anpeche l vole. Men kanta pou vin fè nich sou tèt ou a, ou kapab anpeche zak sila. Sa vle di kisa? Nan zafè gang nan peyi Dayiti, e m di sa, a chak fwa yon jèn gason, jèn fanm, yo pa chwazi kenbe zam nan vye sikonstans sa, y ap konnen nan peyi a, yo se ewo. Paske gen anpil jèn gason, jèn fanm la ki santi yo enpasyan avèk lavi, yo oblije al antre nan bagay ki wrong, e lè sa, m renmen di n deja, lavi nou li pa pi lwen ke pwent nen nou. Men si n konbat, nou goumen ak lavi, chache gen bagay manyèl met nan men nou, monchè m p ap ba w manti, petèt wè lavi l ap pran anpil kout baton nan men n lè vye ide a parèt devan nou, oubyen lè vye konsepsyon an moute nan tèt nou, nou ap gen tout mwayen k posib pou nou kapab chase l. Fanatik Haiti Media One yo, kreyòl pale, kreyòl konprann. E en konsèy petèt aksepte ou rejte. Ou granmoun, w a fè sa w vle. Lòt enfòmasyon ke m pral ba nou la, gen yon biwo ki se Biwo dèzafè finansyè e ekonomik, BAFE, arete yon nèg ki rele Bonè Vanòl pou enplikasyon nan zak detounman de fon piblik, fo, izaj de fo e asosyasyon malfetè. Fò m di nou, DCPJ ak jij depè sezi kay prezime sila, an palan de Bonè Vanòl, 21 chekye, pami yo 17 sòti nan BNC, 4 nan Unibank. Li sezi 3 òdinatè pòtab, sa yo rele laptop la, 3 telefòn, 2 so, 135 fich depo goud BNC, 7 fich depo dola BNC, 41 fich depo goud Unibank, yon fich depo dola Unibank, 29 patant dantrepriz, gen 16 kopi chèk. Lè yo mete yo ansanm, li bay yon total de 4 808 962 goud 13 santim. Èske n byen tande sa m di a la? Gen 26 kopi chèk emi o benefis de patikilye e dantrepriz divès. Lè yo kole tout ansanm 26 kopi chèk sa yo, li bay apreprè 10 656 000 goud. Èske n tande koze nan larepiblik? Apre sa, jij depè a li arive sezi 146 matrikil fiskal. Bravo pou DCPJ, bravo pou lapolis an swa ki mennen yon gwo bout tonton filè sou sitwayen sa ki rele Bonè Vanòl. Men fanatik Haiti Media One, lòt enfòmasyon oubyen lòt bagay ke n kapab wè anndan enfòmasyon ke m sot ba nou la, konbyen jèn gason, jèn fanm nan Pòtoprens ki antre nan jan de movèz pratik sa yo? Antouka, si n ap konte sou dwèt, n a va twouble, paske yo anpil. E pou Leta degaje l kou mèt Janjak, si biwo sa te ka bay Leta yon kout men tou, li t ap vrèman enpòtan pou kwape moun sa yo de movèz fwa k ap fè vye papye, e vye papye sa yo fanatik Haiti Media One, anpil fwa se mwen menm oubyen ou menm ki pral sibi yo. Bravo ankò yon fwa pou lapolis, mwen konnen avèk fèb mwayen ke n genyen, men pou travay la nou anvi travay, petèt ke moun ki nan.